Gras Bondye avèk nou. Se yon gwo favè, se yon gwo gras. Sa pa vann nan mache, li pa vann nan lari. Sa pa terrestre. Li céleste. E gen anpil syèl wi, men sa sòti kote Bondye. E se bèl bagay, se bon bagay, tou lè frè a frè ap viv ansanm. Se tankou yon lwil santi bon. Ayayay, k ap desann sou tèt a Aawon, epi k sot sou tèt a Aawon, k desann sou bab li, k tonbe nan kou rad li, oubyen nan vètman l. Ke nou awoze avèk lwil sa a aswè a, o non de Jezi, o non sizyèm mwa, alelouya. Ou pran, se pa yon jwèt sa ye. Ay. À Dieu soit la gloire. Amen, alléluia. Gloire à Dieu. Sixième mois de l'année. Sa se yon lòt viktwa toutafè espesyal. Non Bondye egzalte. Ou gen yon lòt viktwa sou lavi w. Ou anfas yon lòt batay. Leve men w di glwa. Nan menm pati sa, nan menm espas de tan sa, m envite w pran Bib ou, ann ale nan Jij chapitre 16. Nou konnen se yon chapit, anfen, n ap frape l tikal pa tikal. Selon lòd ke Letènèl ban nou, selon pouse di Sentespri. Oh, gloire à Dieu. Jij, chapitre 16, verset 21. Les Philistins le saisirent et lui crevèrent les yeux. Ils le firent descendre à Gaza et le lièrent avec des chaînes d'airain. Ils tournaient la meule dans la prison. Pawòl Bondye vivan. Ou mèt chita, mèsi anpil. Prete atansyon, paske Bondye gen yon mo pou ou, l gen yon mo pou mwen, l gen yon mo pou chak grenn moun ki la. Mo pa w la aktive l nan lavi w. Menm jan le jour de la Pentecôte, tout moun ki te dans la chambre haute, yo tout yo te resevwa l, yo te ba l plas nan lavi yo. E sa pèmèt ke, sa montre m ke yo tout yo te reyini nan yon sèl espri, nan yon sèl kè, nan menm santiman. Pa t gen diskòd nan mitan yo, pa t genyen chirepit, pa t genyen woywoy, pa t gen kerèl. E sa te fè tou Bondye kontan. Bondye beni nou. Donk, nou konnen n ap trete tèm Où est l'église de Jésus-Christ, ki se yon peryòd degzamen, yon moman egzamen pou lè kretyen. Pou lè kretyen. E depi w tande m di kretyen, se pa nenpòt non m site la. Se moun ki an Kris. Se moun ki konnen sa y ap fè nan levanjil. Se moun ki konnen sa y ap mennen pou la glwa de Dye. E kote nou tout la, ban m wè konbyen kretyen k la. M rete kwè gen anpil kretyen. Depi w nan vòlò, nan visye, ou pa kon, ou poko kretyen. Ou manke yon bagay pou rive nan nivo kretyen an. Men depi w gen kretyen, se moun konsyan, se lòm espirityèl la, moun ki pa kite moun jije l la, moun ki dakò li menm pou l gentan jije tèt li. Men lòm animal li menm, tout sa l fè, anfen, li bon pou li menm, se kraze brize. E sa pa gen chanjman pou li ankò. Men lòm charnèl, lòm charnèl la, donk, lè w wè l tande bagay la, l sispèk vi l an je, li pran konsyans. Kote l tande l la, l pran konsyans, aprè en pe de tan, oubyen kèlke tan aprè, li jete sa. A, donk sa se pastè k ap pale, sa se moun yo k ap pale. Bondye konn sa lachè ye, Bondye konn kòman m ap viv. Non, la chair est faible. A, men yo p ap pran dezyèm nan, yo p ap pran fraz swivan an non. La chair est faible. Ah, Bondye konnen, oh, Jezi te nan chè sa tou, Jezi te nan kò sa tou. Sa se lòm chanèl la ki reflechi konsa. Poukisa? Paske li wè vye chemen l ap pran an, li santi l bon pou li, li santi l alèz, malgre l anndan legliz. Malgre l vle sove, malgre l pè lanfè, malgre l pa vle al nan lanfè, men l pa vle fè zèv ke Bondye vle yo. Tout èv l ap fè, tout aktivite li, tout refleksyon li, tout panse li, depi l ouvri bouch li, se vye bagay k ap pran l, k ap tòtire l, k ap mare l, k ap mennen l dirèk nan lanfè. Men li fè sèman l pa pral nan lanfè. Fè sèman l pa pral nan lanfè. Epi, m ap di w anfen, zèv lachè yo, ayisans pase l pa gen. Rankin pase l pa gen. Renmen fè jalou pase l pa gen. Men kote w wè l la, li di w li pa pral boule avè dyab. Shalom, shalom. Renmen jistifye tèt li pase l pa genyen. Medite bagay ki pa menm an avantaj nanm ni, li renmen fè sa. Men l di w li pa pral nan lanfè. Èske nou la legliz la? Tout vye panse, ògèy li menm pa ba l pase. Se sèl li k kòk chante, si l nan diskisyon la, si l nan konvèsasyon, se li k pou genyen, sa w wè anfen. Li wo e l santi l laj, li santi l gwo, e tout sa l di se verite. Men l di w, li pa pral nan lanfè. Mwen menm m pa pral nan lanfè. Imajine yon lye konsa, sa m al fè ladan l? Non, se pou Senyè a kenbe m la. E menm lè gen kriye, gen tèt chaje, se pou l kenbe m la. E se sa k fè m ap di, annou egzamine nou, frè m, sè m yo, pou ta wè nan men w, èske w pa gen vye bagay chanèl, vye bagay satanik nan men w k ap koz ke si je w ta fèmen aswè a la, ou pèdi. W ap gade Sentespri, pa gen pèsonaj ankò ki timid pase l, ki ka pris pase l. Depi l wè kè ap medite peche, li tou prèt a kouri kite l. Depi l wè se vye tenten, vye grimas sèlman k ap sot nan bouch ou, vye bagay w ap medite andan kè w, epi timidman l ap rale kò l. Paske depi se kote k gen peche, Sentespri p ap rete la, l p ap demere la. A pli fòt rezon, depi w al livre kò sa a, m ba w garanti, Sentespri ranmase zafè l, li vole, l ale kounye a, l kite frè a, li kite sè a, li kite entèl nan batay. Pou l retounen, si sa w fè a se pa kont li menm, si sa w fè a l pa grav depase, konsyans ou sèlman k pou fè l retounen. E lè konsyans ou, menm lè konsyans ou t ap repwoche w, fò l asire ke Papa ki nan syèl la, Lespri di Pè la, k ap administre lavi nou an, se pou l si ke Papa a padone w, Pitit la padone w, epi li menm pou l wè, epi w ap pran direksyon nanm ou, epi lè sa a, l ap pran chemen tikal pa tikal. L ap apwoche vè ou menm. Ah, sa m di a, m pa konn si w konprann. Se sa k fè w ap wè Pòl nan ansèyman l avèk pèp Tesalonik lan, li di, N'éteignez pas l'Esprit. Pa etenn Sentespri a. Gen, m kwè Bib kreyòl ap di pa antrave travay Sentespri a. Men lè w al nan éteindre, lè w wè vèb éteindre, ou wè se tankou m te ka di etenn. Tiye, elimine. Sa vle di pa gen plas nan vi w ankò pou Sentespri. Ou tande yon kretyen, l kretyen, ou tande homme de Dieu, femme de Dieu, sèl pèsonaj sa a. Ou wè m ap pale la, se pou pèsonaj sa a pran lespri m, pran nanm mwen, pou l ap mennen m, e mwen menm fò m djanm pa disèneman sa Sentespri vle a pou m dakò l. Paske se li menm ki fè m sa m ye a. Y ap rele w pastè, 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 pastè san Sentespri, m ap di w se tankou ke se yon bwat katon k pa gen anyen andan l. Ayayay. Pastè, pastè san Sentespri, m tou prèt a di w se tankou se yon tonb yo pentire l, l ap klere, se vre l bèl, m p ap menm di joli, e bon m ta menm di joli deyò, men andan l menm. Se zòs manman l mò paske Sentespri pa la. E m ta di konbyen kè k ap antre legliz lendi, madi, mèkredi, jedi, tout semèn, semèn vini, semèn ale, mwa vini, mwa ale, epi kè w rete avèk salte andan l. Sa vle di ou plis ke yon tonm la, yon tonm, paske tonm lan, lè w kraze l, w ap jwenn, w ap jwenn, m ta di, engredyan ki te konpoze mòtye a, w ap jwenn poud la petèt. W ap jwenn blòk oubyen wòch. Epi andan l menm, lè w rive alenteryè, ou ka jwenn vye zo mò a lè w kontinye fouye l. Èske w la? Men se sèl zo mò a w ap jwenn. Avè vye pousyè tè, vye rad. Sa vle di ke gen yon nivo w rive nan levanjil nan dènye tan an. Fòk ou veye kè w pou l pa plis ke yon tonb. Jezi te di nèg yo bann tonb blanchi. Paske l konn andan nèg yo pa bon, se salte, se bagay sal, bagay kowonpi. Waw. Men andan kè w menm, antanke sèvitè, antanke sèvant de Dye, antanke minis, sosyete a pran w pou moun serye, men san Sentespri, ou pi mal pase yon tonm blanchi. Paske depi Sentespri pa la, depi w jwenn kote pou kase kou l pou enterè, w ap kase kou l. Depi w jwenn kote pou repouse l pou enterè, w ap repouse l. Si w jwenn kote pou al boule yon maji, ou prale, paske sa k pou ede w panse a l pa la. Ou ka wè la, lè moun nan pèdi gras, adoratè a, li ka mete kantik la pou mennen w devan letwòn epi li di kantik sa m pa renmen l. Lè w wè gen yon moun ap tande mesaj la, petèt li pa tande pou l wè si l a jwenn yon mo anba bouch sèvitè a, anba bouch byenneme a, anba bouch òm de Dye a, non. L ap tande avèk yon espri de kritik, li konn sa deja. E se sa k ap kraze legliz. M pi byen plase pase w. Se mwen ki chèf. San Bondye, wi. Se mwen ki chèf. Se mwen menm k pou rache koupe. Sa m di, se sa. Menm lè pwofetès la, menm lè lòt la ta di ensi parle l'Etènèl, Jezabèl k ap pale, paske nan tan sa pa gen pwofèt ankò. E m tou prèt ta di si pa gen pwofèt ankò, enben Jezi pa egziste ankò. Paske fondman Jezi vin poze a, enben si Jezi fin fè travay la, Jezi mete mo li an nan yon kòve, nan yon tèt chaje, nan yon grimas ki pa itil anyen. Paske m gen plis pou m fè pase Jezi. Gen bagay pou Jezi rezime l nan tout sa nou wè m fè yo, mesye, fòk nou fè yo. E si nou rete kole la, si nou rete atache avè m, n ap fè plis ke mwen. Mèt levanjil la, sa vle se pa yon ògeye misye ye. Li pa gen lemwa, li pa gen lesa, li pa gen lesimwa, li pa gen sa yo. Sèlman gade, depi sou nesans li, depi sou nan sèvant l antre a, ou gentan wè anfen, depi nan, m ta di nan kè sèvant lan l wè a, sa vle di l antre, li pa matris, li pa si a, m ta di nan nesans lan vijinal Jezikri. Mesye anfen ou gentan wè, paske yo di w se fanmi ki te pi pòv. E se si ke ou pral wè nou pi ba ankò nan nesans Jezikri ankò. Gad kote l al fèt. Alò w panse se Jozèf ki te mennen Mari al fè l nan pak bèt la oubyen e Jezi ki te mennen yo? Fè m ban m yon repons. Alò ti bebe nan vant lan, piske se Mari ki pote l 9 mwa, se Mari ki degaje, yo pa jwenn lòt kote, lòt andwa, epi l pran direksyon pak bèt la. Kilè lòm te non te enb konsa? Kilè lòm te gen imilite konsa? Èske n la? Zantray sa beni depase. E m beni tout zantray ki la, dans le nom de Jésus. Oh. Mwen zantray mwen beni, zantray madanm mwen beni, paske l gen 3 boul pitit ki sot ladan l, se pou yo 3 boul benediksyon. Ya. Kote legliz Kris la? Mezanmi nou rive nan yon tan, si w wè lemond ap kowonpi konsa, legliz pèdi pozisyon l. Legliz pèdi kad li, legliz pèdi wòl li. Travay pou legliz fè nan tan sa a, ou plis jwenn se payen yo k ap fè l. E ta sanble, ta sanble m ap di w farizyen yo ta parèt plis saj pase anpil asanble. Pase anpil moun ki di yo kretyen. Paske w ap jwenn an verite, gen moun w ap jwenn w ap preche l levanjil la, li prete atansyon pou l tande w avèk swen, malgre l pa an Jezikri. E tandike legliz la, lè mesaj la ap preche, gen moun mesaj la ba l kè plen. A. Mesaj la gade, li vire tèt li. Se pa fòm mesaj sa l ta renmen. Poukisa sèvitè a pa ban m mesaj? Pase m vin la, m gon pàn viza, m gon pàn vwayaj, m gon pàn, m gon pàn lakay la, m gon pàn 4 mwa, 5 mwa, kay mwen poko peye. Poukisa Sentespri pa pase la? Se pa sa w vle a. Legliz gon manda pou l bay viza pou moun al nan syèl. Paske Jezi kite legliz avèk yon stòk viza. Paske moun ki legliz la, se pa nenpòt moun yo ye. Se moun ki ka bay moun viza, ki ka ouvri chemen an pou moun jwenn Jezikri. Se sa k fè l rele legliz. Ayayay! Sa vle di ke legliz la gen de konsil, gen de anbasadè. Sa vle di la, m ta di se yon konsila ke l ye. Lè w antre la, gade fòk ou jwenn yon moun pou resevwa w. Fò gade premye pèsonaj k ap resevwa w la, se yon pèsonaj je chanèl pa ka wè l. Ey, se yon pèsonaj, li pa tankou Molière, li pa tankou. Depi w parèt, li di byenveni. Menm lè m pa konn non w, li konn non w. Menm lè gade mwen menm m pa konn sa k ap pase nan vi w, li menm li konnen. Se sa k fè otè a di, cet ami connaît mes alarmes, son amour, son amour, son amour guérit sa main, ayayay, essuie toutes mes larmes, kiyès konnen c'est un doux sauveur. E kiyès ki dous sovè w la? Jezi de Nazarèt. Sa vle di kote ou wè ou chita la, m ta di pou ta wè konbyen zanj ki kanpe dèyè w la, avè zèl yo, voup vap, voup vap, je yo agoch adwat, y ap veye paske nou gen yon ènmi, gade ki pwisan. K ap wè si la gen nonm mou li an. E nou gen yon mèt ki tou pwisan, ki kanpe la, k ap ban m sekirite maten, midi, swa, lajounen kou lannuit, kit m ap dòmi, kit je m kale, gen konba k ap mennen, gen konba ou anfas li legliz. An verite, se pa zanj Bondye kite pou pran defans ou, pou vin ede w. Menm jan David chante nan Sòm 103, pou l di ou menm zanj yo ki pwisan. An fòs! Se pa, gade, se pa zanj. E m santi nan konba file yo ye la, nou pa sèlman gen zanj. M santi papa la. M santi mèt legliz la, li la. Ayayay. Li la pou l bay solisyon a moun ki gen pwoblèm, pou l geri nanm yo. Il guérit l'esprit froissé, il ranime le courage, le cœur le plus oppressé. Kote moun ki gen kè di? Kote moun ki gen kè, gade ou santi kè w ap fini yo. Kote moun ki gen kè, gade yo prèske devore w, yo prèske manje w. Il ranime le courage. Li kapab, ou pèdi kouraj. Depi w ap sèvi Jezi tout bon vre. Depi se pa vye bagay w ap vin regle. Depi se pa zen w ap vin ranmase. Depi se pa je moun w ap vin wè. Depi se pa de mirak ou vini. An verite, il ranime. Sa vle di kouraj moli an. M gon moun ki ka mete m nan plas li. M gon moun ki ka reyanime m ankò. M gon moun ki ka ban m fòs ankò. Ou menm k pèdi fòs, m di w kouraj. Ou k santi w pa gen pèsòn, anbrase Jezi tande. Depi w anbrase l, sa pa ka mal fini pou ou. An verite, se moun k ap twaze w, men Jezi, Jezi l fikse sou lavi w. E si l te retire zye l, lè konsa nou kadav deja. Lè konsa nou tonbe. Lè konsa nou nan demeure du silence. Lè konsa w tankou ti frè w la. Lè konsa w tankou gran frè w la. Lè konsa w tankou tonton w nan. Lè konsa w tankou tant ou. Lè konsa ou tankou ti zanmi w nan. L ale de pye, l ale de pye devan. L ale tobrip, l ale san malad. Ayayay! Gade, gade, piske nan mond lan, yon moun ap mache, se san Jezi l ye. Depi malfèktè a lanse yon poud li pran. Men lè w avèk Jezi, yo tann poud pou ou maten, Letènèl gate l. Yo tann pou ou a midi, Letènèl gate l. Yo tann pou ou aprè midi, Letènèl gate l. Yo tann pou ou pandan w nan lari, Letènèl gate l. Yo tann li pou ou nan machin nan, Letènèl gate l. Yo tann li nan travay la, Letènèl gate l. Yo tann li pou ou ale nan pòt tanp lan, Letènèl pase avèk wòb li, li di moli an pral pase la. Ayayay! Mentenan poud sa pa ka la. Epi Letènèl pase, sa l fè l pou moli an, sa l fè l pou legliz, li gate l, paske l konnen gon adorasyon, gon louranj, li konnen moli an la. Alelouya! Sa se travay legliz. Wou! Ou mèt chita. Santi gen bagay k ap defèt la. Alelouya! Sa se wòl legliz. Vrè legliz la sou katye a. Gade si gon ti demon nan vwazinaj, lapè. Si gon vye maladi fetich, yon maladi ki pa vyen de Dye, se vye malveyan pye chèch yo, e pafwa nan fouye bouch nan koze moun yo ba w kenbe yon bagay. Ay. W al legliz se dè nèg ou ye. Ou sanble a zonbi monchè. Yo pa lwen manje w. Ah. Si m avèg mwen menm, m sispèk se yon avèg k ap mennen m. M ap rale men m paske lavi nou tou lè de an danje. Nan tan sa a tout moun eklere, men m ap di w kan w rive nan levanjil la m pa jwenn eklere. M pa jwenn eklere. Nan lemond ou tande yo di, oh, manzè se yon limenna wi. Sa vle di limenna, se yon moun ki gen kòb, se yon moun sa vle di ki abiye tankou pan, li abiye ton sou ton. Lè w wè moun sa nan lari l ap pase, depi sou abiman l, sou pafen k sou li, an verite l ka fin ale pou kanpe. Bon, pa mande Bondye men m gen yon ti djip la. Li poko rive pre menm depi lòt bò l rale t ap tchoup tchoup tchoup. Shalom, shalom. Poukisa? Paske l limenna. N ap konprann sa m ap di la? Swa l pral nan yon biwo la, l pral fè yon tranzaksyon, m pa konnen, li pral pran kèk kòb oubyen l ap voye kèk kòb ale, oubyen sa w wè a telefòn li se paske Panama gen yon machandiz pou l debake pou li. Oubyen Etazini rele l. Ayayay. Li, m ap antre wi, prepare plas pou mwen. Lakay ou m ap fè ladesant. Depi w tande lakay, l ap fè ladesant, sa w wè? Gen espwa! Kounye a la, si l te gen lòt vye nèg sou katye, vye nèg la, piske l ap pral resevwa dyaspora, li kòmanse di w, m p ap la tèl lè non. Èske w la, w a vin tèl lè? Poukisa w konnen? Paske l pa vle pou de nèg yo, pou yo kwaze nan grenn sware a. Li oblije konnen se vòlè l ap vòlè. E m ap di w gon bagay m apresye nan medam sa yo, fanm pwostitiye sa yo, bouzen sa yo. Men sa m apresye. Depi nèg la gen lajan, yo tou prèt a kole sou li. A. M vin pran pou bouzen aswè a. M vin pran pou yo. M renmen sa paske gade je yo kale, yo sispèk ou gen lajan depi sou abiman yo di nèg sa. Epi sa w wè a, y ap chèche yon amitye de prè de lwen. L ap mache, pa gen lòt kote pou pye l vin vire. Se devan w nan la, epi ou menm pou ba l men, wi, wi, m manke mouri, manti. Li sispèk jan w santi bon w gen lajan, li tcheke w. Poukisa? Paske travay l ap fè a, sa l ap chache, lajan, li wè lajan nan men w, sa l ap fè, l ap kole pou l wè. M apresye sa. Paske l konn djòb li, l konn travay l ap fè. Se la m apresye yo. Men travay y ap fè a, yon travay kowonpi. Yon travay sal. Yon travay m ka di yon chen mouri bon pase yo. Paske m t ap li yon istwa, yon pèsonaj t ap esplike, Jezikri k ap vwayaje a mesye yo, epi l rive yon kote, l wè yon cheval ki mouri, chen ap manje l, epi tout nèg yo bouche nen l, epi Jezi menm li kite nen l konsa. L ap bagay, nèg yo pa ka sipòte, mèt, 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 m pa ka sipòte, woy, m prèske vomi. Jezi menm kite bra tounen l konsa. Epi lè l rive devan, li wè de mesyedam ki pa marye, k ap fè grimas yo nan lari a. Jezi di, mesye, mache vit, li bouche tounen l, woy, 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 m pa ka sipòte. Epi pou l di, mesye, kouri, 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 mesye. Shalom, shalom, shalom. Ay, disip yo santi, nèg sa yo, yo santi yo nan konfizyon. M p ap di disip. Paske yo di yon seri moun. Èske n la? Nèg yo nan konfizyon pou yo di, men talè a nou pase bò kot chawony nan, bò kot vye bagay santi vè, ou pa t ka, nou pa ka respire, nou bouche tounen, nou kite. Epi kou n rive nan sa a, nou pa pran sant lan. Ayayay, se sa! Ou bouche tounen, ou fè nou kouri, ou pa ka sipòte. Tandiske nou menm nou pa pran move sant. Kòman pou w fè pran move sant? Ah, kòman pou fè pran move sant? Mèt la di, non, lè m t ap pase, sa se yon bagay nòmal. Paske se mouri cheval la mouri, l santi. Sa se yon bagay nòmal. Men, m ap di w, sa moun sa yo ap fè la ki pa marye, paske mwen m kreye maryaj pou yo, se dan le maryaj pou y al fè travay sa, piske y ap fè l la, yo kontamine katye a. Yo santi, yo fèmante, yo pirilant. Woy! Jezi di, m pa ka sipòte, se kouri m kouri. Kounye a m ap di an verite, moun sa yo vin degaje pi movèz odè ke cheval mouri sa a k ap trennen vè tout lari a. Konbyen moun k ap tande levanjil sa a? Men chak fwa w ap antre nan tanp lan, chak fwa w pran Bib ou, lesyèl bouche tounen l, Bondye bouche tounen l, Jezi bouche tounen l, zanj yo bouche tounen l. E petèt, si ta gen yon òm espirityèl, yon fanm espirityèl, pou lesyèl ta ouvri tounen espirityèl yo, yo prèske vomi, yo pa ka sipòte sal la santi, sèvitè yo santi, sèvant yo santi, komite yo santi, pastè yo santi. Ah! Rive nan yon tan pou m di asanble ki di legliz yo, m santi jan Kris bezwen moun la, pou sa m ap tande pastè ap fè, pou sa m ap tande gen anndan legliz, asanble sa yo santi. E yo pi mal pase yon cheval ki mouri, chen ap manje, k ap grennen vè. Konbyen moun la ki konsa? Konbyen jèn fi la? Konbyen jèn gason? Ayayay! Oh! Ki santi, ki kontamine katye kote w rete a, ki kontamine ban kote w chita a. Tèlman w fèmante, w pirilan, tèlman w gade w degaje de movèz odè, ou kontamine lòt ti zanmi an, ou kontamine lòt ti frè a, ou kontamine lòt ti sè a. Ou menm ou gentan nan grimas ou, ou gentan pi mal pase yon cheval ki mouri. Men gade, piske w zanmi l sou telefòn nan, w pran tèt li. Gade, gade, nan amitye a, w pran tèt li. Fè l al lage kò l nan debòch, l al lage kò l nan imoralite, l al lage kò l nan sa k pa bon. Chanm kay sa a santi, kay sa a santi, lye sa a santi, li anpwazone, li kontamine. Woo, se pa ti onksyon k pou fè Jezi fè netwayaj sa. Se pa ti konsyans ki pou fè Jezi repare sa. Se pa ti bagay, se pa ti bagay. M santi pou m di, de frè yo, sè yo, mayestwo yo, moun ki gen detwa yo, lè a rive, lage, lage de, lage de, pran yonn, pran yonn, pran yonn, pran yonn. Andan legliz la pa ka gen konpetisyon fanm. Mèt chita, mèt chita. Ou kanpe men m konn gen kè k ap boule la. Ah. Madan marye w ap leve nèg sou mari w. Ou santi Bondye pa ka pran sant ou. Ou anpwazone fwaye a. E w a sonje maryaj se lesyèl ki enstitiye l. Ou pa sèlman gen a mouche mari w. Ou pa sèlman gen a timoun yo. Ou pa sèlman gen a legliz. Ou pa sèlman gen avèk nanm ou. Men an verite ou gen a Bondye. Ou gen a Lepè, ou gen a Lefis, ou gen a Lesentespri. Paske ou pa ta ka gen Sentespri pou plonje men w nan tenten sa, nan grimas sa. Lavi w an danje. Paske w met lavi anpil lòt moun an danje. Ayayay, ayayay. Gen pastè yo ta envite w. Tout moun konnen w pastè, se pou w di pastè m pa disponib nan moman an. Paske w konnen ou se yon pastè, ou marye, ou divòse, legliz pa pou ou, mikwo pa pou ou. Ah! Ah! Sa pa legliz. Se radòt sa rele. W ap radote, w ap ranmase lajan. Se sa k fè m di se biznis ki fonksyone konsa. W ap kontwole antre, ah, sa te pi gra pase lòt la. Egzije moun yo pou yo bay ofrann pou ofrann jodi a ka pi gra pase lòt la. Men mwen menm m ansenye pou m di bay selon kè w. Ah! Y ap ansenye w bay. Bay sa kè w di w bay. E se si jan w deside pou bay la, se konsa pou bay. Jan w santi anndan w di w bay la, se konsa pou bay. Se yon prensip li ye. Nou vin kofre sosyete a. W ap tande, anpil fwa w tande, lè Kris ap pase nan seri asanble ki di legliz, li di w pastè a gen 3 pitit k ap kouri monte desann. Anndan legliz la, anba bouch li la, anba bouch madan pastè. Ayayay, bagay la rèd, bagay la rèd, bagay la rèd. Sèvitè, kòman w ta santi w antre legliz a madanm ou, epi pitit la, l ap rele w siyonm papi, epoutan papa l sou chè a? Ayayay. Nan figi madan pastè, nan figi Bondye, e legliz la pa legliz nou mesye, legliz la se legliz de Jezikri. Sa fè mèt la ap kriye, l ap mande kote legliz la? Pou sa m wè k ap pase, kote legliz la? Si l te deyò a, li te nan pwostitisyon, antre l antre andan, se pou l restore. Matris la, dyab manje l nan lemond. Lè l antre legliz la, se pou lesyèl degaje l restore matris la. Lè jèn fi sa marye, lè jèn gason sa marye, se tankou yo fenk kòmanse. Kot sa Jezi pa ka fè a? Fò ta di se sont des vyèj. Jezi ka repare sa. Se travay legliz la. Lè w wè gade lachè vin pou l bwote nou, gade epi w sispèk, kote w wè l pap li mete men, l ap pral lage w nan tou. Se pou degaje w reve. Gon alam k ap sonnen andan w. Gon alam, gon alam, gon alam, gon alam. Epi tou, w ap tande bòn nouvèl sa. W al fè lojik sou li, ou miltipliye pwoblèm pa w. Paske nou tout se efò n ap fè. Pastè Molian se efò l ap fè. Madan pastè se efò n ap fè. Pwofetès yo, ekip yo se efò n ap fè. Se yon blòk feblès nou ye. Sa vle di ke nou gen misyon pou n preche levanjil la. Paske m pa vle òm de Dye nan tan sa a pou yo peri tankou Samson. Ah! M pa vle yo peri tankou Samson. Pou rive lè pou gade fanm nan pou di zafè levanjil. Pou antre andan manman Jezi. Epi pou di fanm nan pi bon, w al fè fanm nan konfyans pase Jezi, l ap jete w kanmenm. W al fè sèvitè a konfyans pase Jezi, l ap jete w kanmenm. W al fè zanmi an konfyans pase Jezi, l ap jete w kanmenm. Pou ki rezon? Paske nou tout nou se yon blòk feblès, men gon nivo w ap franchi. An nou rele anmwe non. E kote nou rele anmwe a, Bondye beni w legliz la, ou pap pa jwenn yon swen. E depi w fin jwenn swen an, ou konn sa w ap fè? Ou wè kote sa w sot tonbe a, ou konn sa w ap fè, w ap kontinye bay Jezi glwa. W ap di kote m, gade kote non mesye m manke mouri. Gade kote non mesye m sot livre. Mesye gade kote non. Men Samson pa t gentan jwenn chans sa. Èske w la, èske w la, èske w la? M vin santi Samson gen yon onksyon andan l, li gen yon pwisans andan l, li jwenn li twò fasil. Li pa peye pri. Daprè sa papa l ap di l, daprè sa manman l ap di l, pitit, ou menm k ap grandi la, ou se yon chwazi de Dye, tande. Paske depi nan vant, men sa zanj Bondye te vin di manman w. Depi nan nesans pitit sa, piga manman w te bwè bwason ki gen alkòl. Likè fò yo, piga l bwè l. Cheve w wè sa w genyen an, razwa pa dwe kontre avè yo. Paske Bondye chwazi w pou libere pèp Izrayèl. Misye kenbe ansèyman sa a, epi sa w wè a, l ap grandi, li gentan konnen l se yon chwazi. Depi lè l pa panse Bondye vide pwisans lan andan l pou l batay. Shalom, shalom. Li sèlman wè lè pwisans lan desann nan lè a se desann pou l te desann. Jodi a l abite. Lontan se desann. Se sa k fè, mwen menm, m sot di w sa talè a, m tounen, se tankou m te make la star, matematisyen yo. M ta di revenons à star. Limenna, se sou nèg ki gen lajan l kole paske se sa l ap fè. M te di m apresye sa. Se de menm tou mwen k ap sèvi Bondye sou Jezi pou m kole. Paske se Jezi m konnen ki bon pou mwen. Fò m konnen sou kiyès pou m apiye. Fò m konnen kote pou m kanpe. Lè m an danje pou m konn kiyès pou m rele. Men si w pa gen amitye avè Jezi, lè w an danje ou mèt te rele Jezi. Ou fenk kòmanse an danje, paske se pa lè w an danje pou konnen Jezi egziste. Lè w te sou de pye w la, lè yo t ap pale w la, se fache w te fache, se move w te move, yo pa ka korije w, ou pa menm konnen kiyès ou ye. Paske Satan ledyab konnen gen bagay, gen nivo w prale. Epi sa w wè a, l ap lanse pou l wè si l a detwi semans k andan w lan. Epi li etenn sa. Epi pou l wè si l a ri w. Men, m te di w otrefwa, Bondye pa sèlman gen plan A. Se pa plan B, li pa sèlman gen plan C. Bondye gen tout plan pou l sove pitit li. Ay. Depi w wè Bondye ba w mesaj, gon posibilite sa k gate a pou l ranje. Men depi w wè w nan tenten, nan grimas, li kite w la. Hey papa. Li pa di w anyen. Anndan mesaj la ou pa jwenn anyen. Ou a rete rete w la epi ou santi se yon fyète k ap monte w. Vi w pa dwat ou santi w gen yon fyète. E ou plis ap fokis sou pastè, sou madan pastè, sou ekip yo, sou frè a, sou sè a, sou sa k pase a. Se gade w gade w bannann wi. Ou kapab sèlman pèdi plas ou, w ap pèdi wayòm syèl la tou wi. Ann di mèsi Seyè. Paske ou gitan wè ou gen vid andan w. Ou gitan santi w pèdi gras. Dyab ta dwe gitan vale w. Ou ta dwe gitan mouri men se pa vre ou gen papa. Ou gon pè espirityèl, ou gon gadyen. Banm ba, ou gon gadyen, ou gon gadyen. Fileo! Non. Ou ka pa fè m konfyans. E wè ou mèt te gon segond ou pa fè m konfyans, segond sa, li sifi pou l mare w voye w nan lanfè. Paske, m ta, kòman m ta di sa, otomatikman, ou gitan brize vi espirityèl ou nan yon segond. Nou konprann sa m di a? Nan yon segond la, aparèy yo ka boule la. Bon, di mèsi Seyè. Di ala ou gran Senyè. Lè a rive pou legliz kole sou Jezi. Lè a rive pou moli an kole sou Jezi. Lè a rive, ey, ekip lidèchip yo, kò pastoral la, pou nou kole. kole sou Jezi. Nou kole sou prèt yo twòp. Nou kole sou monseyè twòp. Nou kole sou lepap twòp. Nou kole pou òfelina twòp. Mete nan Jezi. Jalou pou souf li met nan nou an. Jezi bezwen wè sèvitè l yo k ap kole sou li. Li bezwen wè sèvant li yo. Li bezwen wè pitit li kreye a men l yo. Li bezwen wè moun ki gen souf li nan yo a. Li bezwen wè moun sa yo k ap chèche lafas li, k ap chèche prezans li. Paske lè w vin la, ou pa vin la pou vin nan, pou zanmi an ka wè w. Men w vin la dans la présence de Dieu. Paske gen yon gran prezans k ap tann ou la. Ou mèt te wè, men sa k bèl la. Ou mèt te homme de Dieu sanctifié. Ou mèt te wè gade w pirifye, w gon relasyon vètikal avèk Dye. Nenpòt jan sa te ye pou w nan nivo ta ye a Bondye. Depi w vin chita la a, gade ou aksepte sa k ap fèt la ki sot nan Bondye. Ou wè se nan Bondye pou w aksepte l. Epi gade sa m renmen ak Bondye a, li gon ogmantasyon k ap fèt nan vi w. E ogmantasyon sa, lè Bondye gade pou l di si m ba li l an adisyon, li pral fè twòp kalkil. Ou konn jan m ap ba li l pou l ka rive pi vit? M ap ba li l an miltiplikasyon. E andan miltiplikasyon an, m nan yon nivo matematik, m pral ba li sou fòm ekspozan. Paske gen jan, gen chif ou genyen, selon ekspozan k genyen an, se chif la k piti. Men ekspozan k sou tèt li a, li p ap fè l piti. Ayayay! Wouyy! Olye pou Lesyèl di w 5 fwa 5, sa 5 fwa 5 bay? 5 fwa 5, 25, enben l ba w 25, ekspozan 25. Se pa ti bagay ki la. Ayayay. Waw. Olye l pral di 5 plis 5 plis 5 plis 5 plis 5, pou l rive sou nonm de 5 pou l jwenn 25, li pran 5 pa 5, 5 miltipliye pa 5, li miltipliye onksyon sa andan w. E gon nivo l rive, li wè l pral bay 25, li di non 25 ekspozan 25. 25 anba, 25 anwo. Sa vle di ou pral miltipliye 25 sa anba a 25 fwa pli. Epi lè w jwenn nonm sa, w a sezi wè se pa anfas nenpòt moun ou ye. W a sezi wè ou p ap gaspiye w ankò. Ey! Ou gade. Ay! M ap tann ou, m ap tann ou, m ap tann ou. M ap tann ou, m ap tann ou. M mèt pale. Se nan plas ay ou ye. Men lesyèl konnen se yon zouti k la. Se nan vòlè w ye paske w poko rankontre a Jezi. Men Jezi konnen se yon zouti k la. Ayayay. Se nan bouzen w ye. Men Letènèl poko tèlman gen pwoblèm a bouzen w nan non. Paske w poko rankontre avè l. Ou poko jwenn a Jezi. Men se yon zouti Bondye w ye. E l ranje kò l, li ranje kò l, li ranje kò l. Legliz ba w depi, legliz ba w depi, li vin mete w nan legliz pou tande lapawòl, pou transfòme. Menm jan la parole de Dieu dit, soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Sa vle di pandan w ap tande levanjil sa, se pa kritike pou vin kritike. Ou mèt te mouye, se pou di Seyè, si w manyen dosye m nan konsa, pran lavi m Seyè Jezi. Ayayay. Se pou mwen kite plas ou, pou ouvè de bra w, pou ap avanse vin devan avèk kantik sa pou ap di pran lavi m Senyè. Mwen vle konsakre l ba ou. Pran chak è, pran chak jou, toutan mwen vle louwe ou. Vle louwe ou. Ou mèt chita. Epi se gade w gade, m gen moun la. Sa vle di mèt la gentan desann zouti sa devan Bondye la ankò. Sa se yon zouti. Leve men w di gras! Ou pa ka nan fileo pou al echwe la. Si se pa ou menm ki mande Bondye pou l lage yon sak vè nan men w, si se pa ou menm ki mande Bondye pou l pouse l nan men w, paske panse Bondye konn pouse bagay nan men moun lè w twò anmède l pou bagay la, epi l di w men, kounye a w ap di wi sè le mo de Dye, men non, atansyon, se ou ki te mande Bondye vyann, li pa t nan pwogram vyann pou ou. Se ou ki te nwi tèt li, li pouse l nan men w. Li pa ba ou l non, li pouse l. Ou bezwen yon fanm, li pouse fanm nan nan men w. Ou bezwen yon gason, li pouse l nan men w. Men li pa ba ou l non, li pouse l. Li pouse l, hip, ou menm, li vin sou ou, epi ou menm bat pou kenbe l. Paske se ou k ap anmède l pou li. Men, paske li potko nan pwogram vyann pou ou, w ap mande l vyann, men vyann. Men, prepare simetyè a tou. Pla nan dezè a, Bondye pa t gen pwogram vyann pou yo, men li te gen pwogram lamàn. Yo anvi manje vyann, yo sonje vyann, Bondye ba yo vyann. Kiyès ki ba yo vyann nan? Ah, se bèl bagay, y ap mande vyann, y ap plenyen, y ap mande vyann, kiyès ki ba yo vyann nan? Bondye ki ba yo vyann nan. Men chak fwa yo pran yon bouche vyann, sa k pase? M pa tande non, l kwoke nan dan yo, epi sa k pase? Tout moun ki manje vyann, tout mouri. Men kiyès ki ba yo vyann sa a? Kiyès ki t ap mande l? Èske Bondye te gen pwogram vyann? Ti jèn nan vin legliz, w ap di l poko nan gason, poko nan fanm, epi sa w wè a, anfen, li poko sot legliz la, epi kout fil, kout telefòn ki t ap fè. E si l lefo, anfen, gwo jou sèvis, li nan tenten l nan grimas. Ayayayayay. Teritwa okipe! Pastè Molian okipe bidja meya. Lanmò pa ka fè nenpòt fason. Mande mwens aksidan nan bidja meya. Ayayay, kontra dyabolik pa renouvle nan bidja meya. M deklare sa aswè a, paske gon sèvitè de Dye ki abrite l nan Santo Domingo Norte. Sa vle di Santo Domingo Norte anba dominasyon syèl la. Gon onksyon pwofetik, gon onksyon pastoral, gon onksyon apostolik, atakoshatala, gon onksyon doktora, gon onksyon evanjelistik. Se la majorite òm de Dye yo rete. Se la majorite fanm de Dye ki nan fileo yo, yo rete. Zòn sa pa ka detwi nenpòt fason. Ou pa kwè Bondye bezwen kraze peyi a? Li gentan di m sa. Li gentan di m sa. Sa k fè, gen zòn ou wè lidè w rete, ou jwenn kay nan zòn sa, ou pwoteje, ou anba onksyon pastoral la. Menm lè dyab ta vle manje w, li pa ka manje w! Paske antèn, gon gwo antèn la. Hey! Depi w rete, gade, depi w gen telefòn nan w pre antèn konpayi a, ou full sinyal. Ou full sinyal. Menm lè telefòn nan pral dichaj, l ap dichaj fot chaj, oubyen fot batri, men se pa fot sinyal. Paske ou anba antèn nan. Yeah, ba, ba, ba. Leve men w di gras! Se sa k fè legliz kale je w, sèvitè kale je w, sèvant kale je w. Se legliz ou vini, se Bondye ou vin sèvi. Se pou gade legliz la pou wè tout sa k ap fè. Si pa gon vye seremoni a balèn, fò w fè wonn nan pou wè si pa gen kèk pisin la pou y al benyen moun pou jwenn chans pou al travay. Fò w veye, fò w veye, fò w veye, paske sa pa nan legliz Kris la. Paske tout sa k ap fè, se pa pran avyon al ann Afrik, al dèyè gwo dyab. Epi lè w gade anfen, ap vin fonksyone tankou òm de Dye. M chase w, kiyès ki la? Mwen nan m pa la. Sa w ap fè la? M vin kase kou l. De jodi a w pa gen manda la. Ale, wey, m ale, m ale! Epi manti fent yo k la, dyab k ap fè riz a dyab. Paske dyab konnen sa s on komès dyabolik. Paske menm dyab la konnen tout lajan k fè yo nan peristil la. Ah. Tout lajan k fè nan badji a, fò y al peye. Fò y al peye. Samson, un homme de Dieu plein de grâce, plein de puissance. An 4 fwa, misye te gen 4 posiblite de rezistans. Men nan lè de rezistans yo, misye lage bay, misye jwe avè onksyon k andan l lan. Menm kote l gen fanm nan, pa gen lòt kesyon fanm nan, pa gen je t'aime, pa gen mon amour, di m ki kote w jwenn fòs sa ki anndan w nan. Fòs sa k fè w ap kraze ènmi an. Paske li pa gen lòt objektif, li gen yon 1100 pyès lajan ki desann la, ki disponib, k ap tann li, lajan yon malere pa t ka manyen. Lajan sa sèl òm deta yo ki te ka gen lajan sa alepòk. Mentenan, yo ofri Dalila lajan sa pou l degaje l, pou l pèsiste Samson, pou Samson ba li sekrè a. Samson gade l, li di, gade depi yo mare m a sèt kòd frèch ki poko fin seche, byen mare m. L ap jwe a onksyon an la. L ap jwe a pwisans lan la. Misye ap jwe a Bondye la. Misye mete nanm tout piblik la an danje, l mete nanm tout nasyon an an danje, tandike Bondye voye l pou l vin kanpe, pou l frape, li voye l vin batay, li voye l pou l kanpe a la brèch. Men li menm l ap ranse a kisa? Avèk onksyon an, paske kounye a l jwenn fanm. Paske kounye a l jwenn nèg. Paske kounye a l gen zanmi. Paske kounye a l ap fwote a moun. Paske kounye a l gen relasyon. Paske kounye a l gen yon alelouya, l pa ba l valè. Shalom, shalom! Piske kounye a, gade, l ka ranpli di Sentespri, l panse ke se yon jwèt sa ye, ranpli a pou li menm, li wè l ranpli twò fasil. Pou li menm, lè l ap preche, l resevwa tout revelasyon twò fasil. Pou li menm, li wè Bondye mete l nan ekip twò fasil. Ebyen, sa se yon jwèt li ye. Epi tout moun yo mande, kòman w fè nan kò lidèchip la? Kòman w fè nan kò mizikal la? Ti gita, ti batri, ti graj, ti bas, ti sa Bondye ba l kenbe a, li pran l tankou yon jwèt. Li pran l alalejè. Leve men w di gras. Se pa jwèt k ap di la. Kiyès l ap bay sekrè onksyon an, fòs ki nan li a? Yon fanm, ki nasyonalite fanm sa? Yon fanm etranjè, yon filistin, yon fanm ki pa selon la volonte de Dye, men ki selon la volonte de Samson. Paske depi w gen fyète, ou prèske tonbe nan grimas. Depi w santi w ògeye de pozisyon, ou tou prèt a tonbe nan grimas. Ou tou prèt a rale kò w pou w pa vin ouvri pòt legliz la. Ou tou prèt a rale kò w pou w pa al rann vizit la. Ou tou prèt a rale kò w pou w pa fè travay Bondye a. Bondye ap kontre avè w. Bondye ap kontre avè w. Pa gen jwèt a onksyon. Di moun bò kote w la, pa gen jwèt a onksyon de Dye. Konbyen moun ki dakò sa la? Menm kote l fin mare l la, li di, Samson! Men moun Filisti yo sou Samson leve! Brrr! Tout kòd tèk, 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 tankou yon ti fil. Manzè fache. Oh, sa w ap fè m la? Apa w ap jwe m? Konsa w di w renmen m nan, m pa wè lanmou la. Oh, se, ban m sekrè bagay la, ban m sekrè fòs ou genyen an, sekrè pwisans sa k fè w kanpe konsa, sekrè lè w kanpe w ap preche sa m pa janm wè w bouke, vwa w pa janm ale a, ban m sekrè a. Sa s on riz, oh. S on djòb. Li gon djòb. Gen zanmi w gen sou w tou, l gon djòb. Se ou k pa konprann men l konn sa l ap fè. Se li k di l renmen w. Men si Bondye ta revele w s on ènmi k la, li gon kouto a la gòj. L ap veye w pou l wè. Li gon poud nan pòch li, li gentan pran nan men bòkò a, li gentan pran nan men gangan. Si l pa ka anpwazone w, l ap veye pitit ou. Si l pa ka jwenn pitit ou, l ap veye yon pwòch zanmi w. Pou l wè kanmenm fòk gon rèl. Paske l konn kote li bezwen rive. Menm si w te wè l ap ba w ti kado, se pa kado a ki enpòtan. Se gras k andan w lan, se onksyon k andan w lan, se bouch ou l bezwen fèmen. Ban m sekrè a. An, ou bezwen l? Bon, oke, oke, pa gen pwoblèm. Al chèche, depi ou jwenn 7 kòd nèf ki poko sèvi. Epi gade, depi ou mare m byen mare, wi. M pa ka fè anyen, m vin gen, m vin nan nivo tout moun. Sa fè m santi, Samson, lè w wè onksyon sa desann, li pa tankou tout moun. Lè w wè pisans la ap travay, li pa tankou tout moun. Lè w tande men dwa sa la batay bò isi a, fileo, vrèman di gras. Men nan fileo, nan fileo, tande, lè l wè bagay la vle gate, l ta vle vire do, menm lè w tande l pa regrèt ou, li menm ankò k ap di nan pastè Molian, ranje pye nou, sanntifye nou. Li ret konsa, l parèt tèt li pou l di, legliz fileo, m la. M la. M te parèt pou m vin met yon premyè pyè, m la. M toujou la an espri. Men, gen yon vwa nou bezwen tande, m la. Depi w tande mèt la vle di w li la, gen espwa. A pou m ka jwenn li pi byen toujou, m ap ranje koze m. Paske lè Bondye ap pase, fò l fè gerizon, fò l mete m kanpe sou de pye m ankò. Menm kote, li repete menm bagay la, Samson, men moun Filisti yo sou ou. Samson leve kanpe. Sèt fwa si Bib la di, kòd yo tèlman vole, yo vole tankou ti fil. Paske lonksyon de Dye a, li toujou at. Li toujou la. Li toujou gade. Se Samson k ap dòmi. Se Samson k anba kòd. Se Samson ki mare. Se òm nan k mare. Se entèl, se nou k mare. Se. Men onksyon k andan moli an, onksyon pastoral la, li pa mare. Ah, tu t'es joué de moi. Se la. Anfen. Li di, sa tou pa ka di m sa? Pa gen lanmou vre, mesye. Pa gen lanmou vre! Samson konnen li renmen fanm nan tout bon vre. Epi, li pase raz pwomès la pou di, ou wè pye cheve nan tèt mwen yo, depi ou pran tout, ou trese yo, Epi w chèche yon pens, nan tan nou rele yo pens. Oke? Èske w la? Epi w klanpse yo kla byen di. Donk, m pèdi fòs. M tankou tout moun. Samson pa ka pa ekoule paske l kite yon fanm al manyen tèt li avèk yon vye misyon, avèk yon Jezabèl andan l, avèk yon dyab andan l. L al pase men nan tèt li, l al manyen très cheve sa yo. Li pran tan pou l pran sèt très cheve yo. Li mare yo ansanm byen di. Paske se sa Samson di l. Men Dalila nan cheve a vre. Tandike cheve sa a se on cheve donksyon ke l ye. Se on cheve razwa pa dwe pase ladan l, men kounye a li voye fi a. Si se nan lanmou, sa se on lòt bagay. Men anfen, gade, se li ki voye l vin pase men nan tèt li, tandike Samson pa t gon moun ki fè on tranzaksyon de gras. Se Bondye menm ki fè òdinasyon sa a. Avèk men pa l, l al envite men dyab, men baka, vin pase nan tèt li. Sa k fè m toujou di sa, fanm de Dye, se pa de nan fouk nenpòt moun ou ka chita pou penyen w. Menm kote a m tounen. Li, epi, Dalila toujou gen swen tout sa Samson di l. Li pran chans. Men l al pran chans nan cheve a paske misye trayi l de fwa deja, sa pral fè yon twazyèm fwa. Labib di depi w wè ou depoze yon kont devan de ou twa temwen, li plis valab. Fò w gen de ou twa temwen. Sou konbyen fwa Samson ye la a? Sou twa fwa. Kisa l ap chèche bay konsa? Pa gen lòt bagay Dalila bezwen, se pa lanmou, se pa ti bo. Si w tande gen yon ti bo, se pou l fè nèg la. Ede m medam, se pou l fè nèg la dous, men sa l bezwen an se pou l etenn ministè Samson. Wouch. Leve men w di gras. Li gen 1100 pyès lajan, Bib kreyòl la di, moun ki vin pale avè l la, chèf ki pale avè l la, li di nou chak ou wè la, nou chak ap ba w 1100 pyès lajan. Li pa wè òm de Dye a l bezwen detwi a, se pa sekrè a Dalila te anvi jwenn non, men li gon lajan l ap vize paske l gon misyon. Poukisa se dèyè Samson? Paske Bondye bay Samson pwisans pou l kraze èdmi an, pou l kraze Filisten yo. Yo pa ka vin fè piyay nan file w ankò, yo pa ka vin fè piyay nan lavi w ankò, yo pa ka vin fè piyay nan fwaye w ankò, yo pa ka vin fè piyay nan ministè w ankò. Yo oblije ap chèche kote w jwenn, yo oblije ap chèche sous. Kote w jwenn bagay sa a? Pou yo wè si y a etenn ou. Menm lèzòm deta, yo gen pasyans pou yo envestige sou lavi d'un homme de Dieu, pou yo detwi w. E menm kote a, men moun Filisti yo sou wi. Samson kanpe bwa peny sale, yo di l trè di. Kap! Li rache l, pow voye l lòt bò, epi menm kote a li gentan detrese cheve l. Epi sa w wè a, m pa bezwen di w lè yon moun anba onksyon, cheve yo monte, li sou batay, paske l sonje li konn nèg sa yo fewòs. La nan chapit 14 la la, oubyen chapit 15 la, li sot kraze 1000. E rès yo se kouri l di kouri, ale, ale. Sa vle di m pa bezwen di w li toujou ap fè vizyon batay sa. Pou yo di men moun Filisti yo sou li sou ba, Samson sou ba, sou batay. Fi a wè, li etone, li di bon m mele wi. Repete, di van lanmò a frape Samson. Alelouya. Li ouvri kè l. Dalila sispèk sikolojikman. La, li rive sou verite a, li jwenn sekrè a. Kisa l di l jwenn? Sekrè a. Kisa l di l jwenn? Depi w nan levanjil gen yon sekrè, dyab pa ka jwenn li. Mechan an pa ka jwenn li, malfèktè a, li pa ka jwenn li. Sa ti gason sa genyen l kanzo konsa, l zen konsa, l malen konsa? Sa ti fi sa genyen l zen konsa, l malen konsa? Pou pyès m konnen m tann pou li, anyen pa janm fè. A non, li malen, fò m konn kote sekrè sa sòti. Yo pral kòmanse pran w nan dyalòg. Ou menm tou, m mande se pou Sentespri andan nou alabrèch. Se pou Sentespri, a non, Sentespri p ap dòmi, li p ap kabicha. Se sa k fè Bondye k ap veye sou nou an, li p ap dòmi, li p ap kabicha. Bondye k ap veye sou pèp Izrayèl la, li p ap dòmi, li p ap kabicha. M ap di onksyon ki nan legliz la, li p ap dòmi, li p ap kabicha. Et moi, je te dis que tu es Pierre et que sur cette pierre, je bâtirai mon église et que les portes du. du séjour des morts ne prévaudront point contre. Sa vle di pòt lanmò pa ka fè legliz la. Ah! Où est l'église de Jésus-Christ? Bay moun bò kote w la, di kote legliz la, kote legliz la. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. À la prochaine. Pi devan. Ayayay. Pi devan, n a wè poukisa Samson ouvri kè l. Poukisa Samson gen yon lòt tonalite de dyalòg. Poukisa Samson ap souke tèt li? M gen enpresyon ke Bib la pa di l gen yon dlo ki parèt nan je Samson. Paske Samson pran sant lanmò. Samson pran sant lanmò. Sa l fè, l fè. Jan l pase, l pase. Zafè nanm Samson, m ap bay madanm mwen sekrè a. Zafè onksyon. E mwen m di se pa zafè onksyon sèlman. Se zafè Bondye, zafè nanm mwen, zafè pèp Izrayèl la. Waw.